Aprè plis pase 2 lane, ekip Kisa w fè a ap fè w dekouvri yon pakèt jèn atis, atizan, komèsan, antreprenè ann Ayiti. Enben, ekip sa deside louvri kad la. Nou deside louvri kad la sou mache entènasyonal la yon fason pou fè w dekouvri plis moun toujou. Ou menm k ap viv Etazini, ou menm k ap viv Kanada, ou kapab rantre an kontak avèk Kisa w fè. Si toutfwa ou anvi fè pwomosyon pou biznis ou, si toutfwa ou anvi fè pwomosyon pou tèt ou antanke atis. E, kite m di w, lè w mete plis valè sou sa w ap fè a, se lè sa moun ba w plis valè. Se poutèt sa, ekip Kisa w fè a envite w kontinye abòne avèk paj Facebook, Instagram, YouTube Kisa w fè, epi pa bliye rantre an kontak avèk nou, paske nou la pou nou sèvi w. Rantre an kontak avèk nou sou 44 93 43 06, si toutfwa ou ann Ayiti, oubyen si toutfwa ou pa Ayiti, rele nou sou 786 908 21 29. Oubyen ou kapab kontakte nou tou sou kisawfè1@gmail.com. Kite m di w, chak fwa ou bay sa w ap fè a valè, moun ba w plis valè. Kisa w fè?